Hello mesdames et messieurs a yon lòt video. Jodi a nou pral ouvri yon episode ki rele Si m te prezidan. Episode sa a nou ouvri li pou nou kapab pataje lide nou ansanm sou kijan nou kapab dekole Ayiti. Mwen menm pèsonèlman, mwen vrèman atire sou ekonomik Ayiti. Mwen ta renmen pou peyi a vin rich ekonomik e pou li kapab stab pou li genyen sekirite. Pou sa kapab fèt, genyen anpil sakrifis ki genyen pou kapab fèt sitou avèk pèp ayisyen yo, ni boujwazi yo. Episòd sa a pral montre nou kijan nou kapab fè Ayiti yon peyi ki stab. Pou nou kapab kòmanse, li bon pou nou kapab gade jeyoloji Ayiti. Yonn nan avantaj e dezavantaj ke li genyen, se ke li genyen anpil mòn. Men si nou gade tè a, w ap wè ke li vast anpil. Se yon tè ki genyen anpil lò, copper, gaz natirèl avèk anpil lòt wòch ki ra. Genyen yon asèt Ayiti genyen anpil potansyèl e ki kapab vini avèk anpil lajan pou peyi a. Asèt sa a, nou ta pe pran l kòm yon zòn ekonomik e li rele Île de la Gonâve. Men kisa nou t ap fè avèk Île de la Gonâve. Hello spektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si se yon nouvo spektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo. Sa nou ap gade la a, li rele Île de la Gonâve. Si nou gade anwo, bò adwat, w ap wè kanal Senmak la. Se li menm ki separe zile sa a avèk gran zile Ayiti a. E m ap mete l pou nou. M ekri Île de la Gonâve. Ok. Île de la Gonâve, ok. Bon, si nou gade anba la, nou kapab wè kote li gen potansyèl pou kapab gen yon bèl lanmè. Se la nou pral fè yon zòn pou kapab pou touris. Zòn sa a t ap yon zòn pou touris. Premye bagay nou ta pral mete, nou ta pral fè yon port. Port la se li menm ki ap responsab pou gwo batiman yo, nou rele cruise ship yo, pou yo kapab antre. Tout zòn sa a, t ap zòn pou touris sèlman lè batiman yo desann pou touris yo kapab vin vizite zile a. An nou mete yon cruise ship, an nou mete yon lòt ankò, an nou mete de. Donk aprè la, se yon kote espesyal pou touris kapab antre. M ap ba l non, n ap rele l touris. Ok. Apre ou konnen zòn sa a, e zile sa a se yon zile ki gen pwoblèm dlo, nou ta pral mete yon bagay ki rele desalination oubyen nou te kapab rele l desalman. Desalman an li menm se yon izin ki konvèti dlo lanmè yo a dlo pou moun kapab sèvi. Dlo tankou dlo pou moun benyen, yo kapab fè manje ansanm avèk li. E nou kapab pase dlo sa nan plis lòt filtè ankò pou moun kapab bwè dlo sa. Sa vle di sa ke n ap mete la, l ap rele desalman oubyen nou kab rele l desalination. Bò zòn la yo, nou t ap mete yon bagay ki rele power plant oubyen jeneratè. Se li menm k ap pral responsab pou kapab bay tout zile a kouran 24 sou 24. Paske san kouran, tout bagay sa yo p ap ka fonksyone. Ni desalman an, ni kote pou touris yo vini, tout bagay sa yo p ap ka fonksyone. Fòk genyen bagay sa a pou ke kapab ba l kouran 24 sou 24. N ap ba l non an, an nou mete power plant. Apre nou pral mete Apre nou pral mete dump sa a. N ap rele l déchetterie, se yon déchetterie ke li ye. Sa vle di se yon vas tè nou pral dedike espesyalman pou fatra avèk lòt bagay ke moun pa bezwen. Sa vle di ap genyen machin espesyalman k ap pase nan tout zòn yo. Si gen kay, si gen vila, si gen lòt bagay, yo chak la ap genyen yon kote pou yo jete fatra devan pòt kay yo. Lè machin nan pase, machin nan ap pran fatra sa yo epi pou l al jete l nan dechetri a. Se la kounye a yo pral pwosès fatra sa yo. Yo ka compress yo, yo ka boule, yo ka fè yon pakèt bagay la nan dechetri a. Se la a ki ap genyen kote pou machin sa yo kapab vin jete fatra sa yo, e ap gen moun pou ki travay la a tou. Ou konnen plis ke sektè touris, gen touris kounye a nou pral bay pèmisyon ki ka vin rete pou 3 jou, yon semèn, 3 mwa, fòk genyen otèl. Sa vle di, avèk bon envestisè, nou ta pral bati yon bèl otèl nan menm zòn touris sa la, paske lè touris yo desann, si yo se pou rete yo vini pou rete, y ap rete nan otèl la. E n ap ba l non an, n ap rele l otèl. Apre, n ap mete yon makèt, yon sipèmakèt. Sipèmakèt la li menm, se li menm k ap responsab pou manje. Pa egzanp, e lè touris yo vini, yo desann, y ap bezwen pou yo kapab al achte manje, diri, anpil lòt bagay ke yo bezwen pou yo fè manje oubyen lòt bagay. Sa vle di sipèmakèt la, se li menm k ap responsab pou kapab vini enpòte manje pou touris yo kapab achte. Sipèmakèt sa li menm, l ap priyorite, l ap bay priyorite a pwodui Ayiti fè. Pa egzanp, si Ayiti fè pat tomat, l ap bay priyorite a pat tomat Ayiti a. Si Ayiti fè ji mango, l ap bay priyorite a ji mango Ayiti a. Men lòt pwodui yo, l ap chache yo nan lòt peyi. Pa egzanp, Ayiti, si Ayiti pa fè diri, se pa pwodui Ayiti enpòte a epi pou al revann ankò non, li kapab enpòte pwodui sa yo dirèkteman. Men si Ayiti fè diri menm lakay li, l ap priyorite diri sa a nan stò li. Epi l ap mete lòt pwodui tou ki soti nan lòt peyi. Makèt sa a, se li menm k ap responsab pou bagay sa yo, pou touris yo kapab vini pou yo achte, sitou si yo rete nan otèl e yo gen konbyen jou y ap fè, y ap pase vakans yo, paske gen anpil touris ki ta renmen pase vakans yo lòt kote oubyen nan zile, e zile sa a t ap devni yon bon destinasyon pou touris kapab desann. La a, bò zòn Lakayèn, nou te kapab mete yon èpòt domèstik. Èpòt domèstik la, se si pa egzanp gen yon moun ki gen pou vini nan zile sa a vizite oswa viv, sa depan de jan kondisyon l ye a, se nan avyon l ap vini, li kapab desann nan èpòt entènasyonal ki se Pòtoprens oubyen Okap, epi li pran avyon domèstik pou soti nan èpòt sa yo pou vini dirèkteman nan zile a, san ke li pa pase nan tout gran zile a, tout kote, li jis pran avyon li vini dirèkteman nan zile lakay li. N ap ba l non, n ap rele l èpòt domèstik. La a, m separe zile sa a, kon a nan bò zòn adwat la, se la nou pral bay lòt envestisè, moun ki vle fè gwo apatman oubyen vilas, oubyen lòt bagay sa yo, se la y ap fè yo. Zòn sa a se yon ti zòn ki montanye, e nou konnen zòn montanye li bon pou vilas. Si w pa t konn sa, m fè w konn sa. Ou ka fè yon, lè ou gen yon bèl, bèl, bèl kay, bèl vilas ki fèt nan yon bò zòn montanye, touris yo ap renmen sa, yo vin yo rete ladan, y ap ka wè, yo jis anlè, y ap ka wè anba, y ap ka wè zòn yo. An nou mete 3 vilas. An nou mete 3 vilas pou ka jis wè yon egzanp, an nou mete 3 vilas la. Kote touris k ap vin rete, yo lwe l. Depi sou entènèt la, yo te gentan book chanm yo, yo te gentan peye pou li. Lè yo vini, yo jis rete ladan pou konbyen jou genyen. Vilas yo, yo kapab gen pisin, kapab gen lòt bagay e nan yo. E an menm tan, nan menm zòn sa yo, ap gen restoran pou moun ki ta renmen vin envesti, vin fè biznis, ap gen restoran. Men ap genyen lwa ak règleman kijan pou bagay sa yo fèt. La a, nou wè la bò pati adwat la, se yon ti pòt oubyen yon ti dwàn, yon ti pòt domèstik. Se li menm k ap responsab pou Ayisyen ki ap antre soti nan zile a. Ayisyen sa yo k ap antre soti yo, se Ayisyen, Se pa Ayisyen k ap vin rete, se Ayisyen k ap vin vizite, oubyen Ayisyen k ap vin travay, oubyen Ayisyen k ap vin vann. Pou yo vini, y ap gen yon kat ki idantifye yo. Kat sa a se yon kat magnetik, sa vle di k ap di kisa moun sa a ye. E l ap gen idantifikasyon moun sa a lè yo swipe li. Si pa egzanp moun sa a ta vini se vizite sèlman, yo ba moun nan 8 èdtan pa egzanp, li vizite, yo swipe kat la, yo mete 8 èdtan. Depi lè yo fin swipe kat la, lè a kòmanse. Lè moun nan antre nan zile a, si moun nan rete pou plis ke tan li espesifye a, moun sa kapab peye yon fine, oubyen moun sa ka menm prizon, li kab nan tribinal, oubyen sa l ye a. Paske ou dwe rete pou nonb de tan yo fè w pou w kapab rete a, se jis pou nou kapab kenbe zile a stab, pou kapab evite, nou te kapab di chaos, bagay k ap fè dega, pou nou kapab evite dega, yon pakèt bagay konsa. E Ayisyen yo k ap vann nan, sitou nan zòn ekonomik lan la, ap genyen sektè kote pou Ayisyen vin vann. Gen Ayisyen k ap vin vann mango, gen Ayisyen k ap vin vann bagay istorik yo, nou konnen bagay desen, art yo, touris yo renmen yo, Ayisyen, anpil Ayisyen ap vin vann la, men fòk moun nan genyen kat. Ok, kat la li menm, se li menm k ap di, ok, ou se yon vandè, e pou konbyen tan li ye, se pou 1 an yo ba w li, sa vle di ou gen pou vann, e ap gen règleman tou. Men avan pou sa fèt, fòk ke yo patisipe nan yon kou ki kapab dire 3 semèn a yon mwa oubyen 2 mwa, sa depan. Nou kapab pran yon espesyalis nan yon lòt peyi pou kapab vini nan peyi a, l ap fè kou a. E moun sa yo pral patisipe nan kou sa. E li ka fè plizyè pati, se jis pou moun kapab vini, pou yo kapab gen diplòm pa yo. Kou sa a, se pou kapab moutre moun yo kijan pou yo sèvi, e fò yo gen ospitalite lakay yo, kijan pou yo akeyi moun, tout bagay sa yo nèt. Se dekwa pou lè moun ap vann, yon lòt ka ap vann bò kote w, ou wè lòt la ap vann pi plis pase w pou pa nan gen jalouzi, pou pa nan leve goumen, bagay sa yo. Paske sa la sipoze yon plas ki stab, ki gen anpil, anpil, anpil respè. E si yon Ayisyen oubyen nenpòt moun nan ta leve goumen nan mache a, moun sa p ap janm antre nan zile sa ankò, li p ap janm vann nan zile sa ankò. Sa vle di fòk nou mete yon bagay ki kap toujou kite zòn sa yon zòn ekonomik. La anba la nou ta pral mete yon dwàn, yon dwàn, yon ti dwàn. Ti dwàn sa se li menm k ap responsab, ban m mete non an. Se li menm k ap responsab pou batiman k ap antre pou kapab vini avèk pwodui. Pa egzanp, sipèmakèt yo, y ap bezwen, lè yo bezwen vini avèk pwodui, si yo òdè yon bagay, se nan dwàn sa l ape vini pou y ay pran l. E touris yo tou, si yo rete pou yon mwa, yo òdè yon bagay soti dirèkteman nan peyi Etazini, oubyen lòt kote nan lòt peyi, se nan dwàn sa l ape vini. Apre gen lòt konpayi tou prive ki ap gen kontra tou, tankou si se FedEx oubyen lòt konpayi ki kapab fè sa posib lè moun fè òdè, bagay sa yo, se nan dwàn sa l ap vini. E nan menm dwàn sa a, nou konnen se menm kòstòm nan, n ap gen yon depatman imigrasyon, se menm k ap ay, lè touris yo ap rete pou plis ke 3 mwa, oubyen si y ap rete pou 3 mwa, si w ka pran nan paspò moun yo, fòk genyen yon sektè imigrasyon la a, epi ap genyen yon pòs polis. Pòs polis la, se yo menm k ap ay fè patwouy nan tout a zile a pou fè si ke sekirite nimewo 1 nan zile a, e pa kite moun antre ilegal oubyen fè yon pakèt dezòd, retire bagay sa yo e nan zile a, se polis yo k ap ede sekirite yo. E nan menm pòt la, nan menm pòt la ap gen gwoup sekirite tou. E an menm tan, gen yon konpayi telefòn ki ap gen kontra, nou pa konnen si se Digicel, si se Airtel, sa depan, pou yo fè si ke tout zile a gen sinyal e fè si ke tout moun gen entènèt. Sitou pou vyolasyon, y ap pase fil nan poto oubyen anba tè sa yo gen pou fè a, pou kay yo, yo menm yo gen entènèt lakay yo. Epi nou t ap apwente yon minis. Minis la se li menm k ap responsab pou tout a zile a. Sa vle di li menm k ap fè pwòp lwa e règleman pou zile a. Zile a ap gen pwòp lwa pa l. Sa vle di pa egzanp, si w nan gran zile a nan Ayiti, yo, ou ka jete fatra w nenpòt jan w vle, ou vini nan Ile Lagonav la, ki gen lwa espesifikman pa jete fatra tèl kote epi ou jete fatra tèl kote, w ap pran prizon kòmsadwa. Sa vle di ap gen lwa espesifik pou li tou, pou tèt pa l, e ap gen yon premye minis ki ap dirije zòn sa yo. Premye minis lan depi l ap fè yon bon travay, yon prezidan pa ka parèt konsa epi chanje l oubyen akoz de politik pou yo gen kontwòl. No. Depi l ap fè yon bon travay, li sipoze rete la toutotan bagay yo ap byen mache. An nou ba misye non an, n ap rele l Minister. Ok? Alafen, lè bagay sa a kòmanse ap avanse, envèstisè ap vini pou yo envèsti, tankou ap gen restoran, ap gen tankou bay lòt bagay, si se McDonald's, si se lòt bagay sa yo, envèstisè ap vini, y ap envèsti, y ap antre touris, touris ap vini pou yo rete, pou yo fè konbyen jou vakans, e envèstisè yo gen anpil blan k ap vle vini pou yo envèsti. Lè yo envèsti, yo ka fè vilaj, yo ka fè lòt bagay, lè moun nan book depi sou entènèt la, yo vini rete. Epi sipèmakèt yo menm ap fè lajan. E lòt vandè yo, moun yo ki nan lari yo, k ap vann, ap fè lajan. E otèl yo, w ap wè la nan pati adwat la, kote Ayisyen ap antre, yo gen pou yo vini, si y ap al travay nan otèl, si y ap al travay nan makèt, si y ap al travay nan desalination nan, si y ap al travay nan konpayi telefòn, si y ap al travay kòm cleaner nan vilaj yo, si y ap al travay nan dwàn yo. L ap gen espas pou ba anpil Ayisyen travay. L ap devni yon zòn ekonomik, sa vle di Ayisyen p ap rete la dirèkteman, men y ap vini sèlman pou travay. E zòn sa a nou kapab bay aksè kote tou lòt moun ki kalifye pou yo kapab rete, ki te petèt kèk dyaspora avèk lòt moun ki vin vizite, men l ap plis fokis sou touris, moun ki ta vin vizite pou touris, ki ta renmen rete pou 3 mwa, 4 mwa, sa depan de konbyen mwa imigrasyon ap ba moun nan, pou yo rete nan zile a, pou yo pase vakans yo, pou yo byen viv, epi zòn nan ap bèl, elektrisite 24 sou 24, lajan ke l ap vini an, l ap ka bay tèt li, l ap ka fè tèt li kontinye fonksyone. E rès lajan benefis yo ki genyen, nou pral di w sou kisa nou pral envèsti lajan sa yo, e ki se yonn nan yo ki se edikasyon. Daprè nou menm, kisa nou panse? Lòt videyo ke nou pral vini avèk li a, se gran zile a. Nou pral di nou ki plan nou, kisa nou pral fè pou gran peyi Ayiti a, e si sa ta fèt, nou kwè ke peyi nou an ap stab. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Si w te renmen li, pataje li avèk zanmi w, pataje li avèk moun ou konnen ki responsab pou Ayiti. Petèt si yo wè yon lide ke yo renmen ki ta bon, peyi nou ap dekole.